Jack, epi w pa ban m kalòt? Kòm ou di m pa site non w, antanke bon zanmi m, franchman, m pa t janm panse ou t ap janm reyaji avè m nan yon fason parèy. Paske, odebi m te toujou prè pou m rakonte w tout sa k ap pase ant mwen menm avèk matant mwen. M te toujou prè pou m di w m pa gen yon bon vi kote matant mwen an. Men kòman matant mwen ap viv avè m. Aprè yon bagay fin pase ou pa menm mande m esplikasyon se konsa w chwazi aji avè m, ou ban m yon kalòt nan figi m. M pa gen pwoblèm pou sa, m pa pral goumen avè w. Dayè m pa gen fòs pou m goumen avè w. Men, sa vin fè m gen plis fòs pou m kanpe afwonte tout pwoblèm m ap andire nan lavi a. Paske, m vin wè moun pa ka konte sou moun ankò. Se mwen menm ki pou debouye m pou m soti nan sa m ye a. M te konte sou matant mwen, ou wè kisa l fè m. E nou menm ki te bon zanmi m ankò, m te konte sou nou, gade kisa nou fè m. Nan lavi a pa gen moun ki pap bezwen moun. Jodi a se jou pa m lan. M ap soufri. M ap soufri avèk pasyans. M konnen yon jou, sosyete ap bezwen m. E moun k ap imilye m yo tou, y ap bezwen m yon jou. Ou konprann? M pa gen okenn pwoblèm avèk sa n ap fè m yo jodi a. Frè m mèsi pou kalòt la w ban mwen an. Ou pa pral jwenn mwen ankò. M pral pran lavi m oserye. Pou moun ap bezwen m, pou moun gen bezwen m. Moun k ap imilye m yo, yon jou, Bondye ap leve tèt mwen devan yo, e yo menm y ap bese tèt yo devan m. Antouka, m pa di sa pou m frase w non. Ou fè m desi de ou, m pa t janm atann sa. Yow frè, kite m di w sa tòg. Fon w jan deplase devan m lan wi bro. So, wè m te demare w on fwa. Si w pa deplase la, w ap still site ti powèm sa yo la. M ap demare w on dezyèm fwa wi dò. Paske mwen menm menn m pa konn jwe a nèg boy. Fon w jan deplase w devan m lan wi dò. Ou tande sa m di w la? So, kòm ou di moun ap gen bezwen w nan lavi a, ou pral fè yon jan pou w enpòtan nan lavi a. Lè w enpòtan an, lè sa a, w a veye lè m ap vin tchèk ou back. Ok frè. Enben ok frè m lan, pa gen pwoblèm non. M ap deplase devan w lan pou w pa demare m yon dezyèm fwa. Men yon grenn bagay m ap di w. Nou menm lòm, sispann pran fòs sou moun ki pi fèb yo. Ou panse ke si mwen menm m te ka goumen avè w, ou t ap janm tire kalòt nan figi m? Jamè! Ou pa t ap janm fè sa. E m pa t ap janm plase pou m goumen avè w tou. Mwen mye plase pou m konprann kisa k te yon zanmi. M pa t janm konnen si w t ap janm reyaji konsa. Yon grenn bagay m ap di w, tande sa frè m. Kriz konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib pou Bondye. Ok, Bondye beni w frè m, pase yon bon jounen. Ou pa m bat menm pou ou. Antouka mèsi pou priyè a maten an. Amèn pastè. Deplase devan m lan ok. Bondye, Bondye, m pa kapab ankò non Bondye. M pa kapab ankò Bondye. Tout sa m fè nan lavi a kont mwen. Tout sa m fè kont mwen. Tout moun leve kont mwen Senyè. E san m pa fè anyen ki mal. Oh Bondye. Èske mizè sa m ap pase a, èske se tout òfelen k ap pase l? Èske se tout òfelen k ap pase l? M pa ka rive konprann sa. Chak chemen m pase, pou bagay ta vin pi mye, se lè sa bagay vin pi mal. Bondye, m pa kapab ankò non Bondye. Sensèman Bondye. Si w pa gon moun sou chemen m, m ap tiye tèt mwen. M pa kapab ankò. Chak jou se yon pwoblèm. Lè w al chache rezoud pwoblèm nan, ou jwenn yon lòt bagay ki pi mal ankò k ap met dlo nan zye w. Tout moun imilye m nan sosyete sa. Pwòp matant mwen ki ranplase manman m imilye m. Daprè mwen menm si matant mwen pa t aji konsa avè m, franchman, zanmi m yo pa t ap janm aji konsa avè m tou. Men lavi a dwòl, m pa konn sa pou m fè. M tèlman grangou, menm kò m pa ka kenbe ankò. Oh Bondye, oh Bondye, di yon mo pou mwen non Senyè. Ey gason m, di m non, sa k pase w? Depi talè a m ap swiv ou m wè w ap kriye men. Ou genlè gen yon pwoblèm. Di m non, sa k pase w menm non gason m? Monchè sitwayen, mwen la. M pa ka di m gen pwoblèm. Paske sa m genyen an, li plis ke pwoblèm. Fò m ta jwenn yon lòt non pou m ta ba li, pou m ta santi m konfòtab, pou m ta esplike w sa m genyen. Sa m genyen an plis ke pwoblèm. M pa alèz menm. M ap pase yon move moman nan lavi m. M pa gen manman, m pa gen papa. Se avèk yon matant mwen, mwen rete. Matant sa tèlman ap fè m pase mizè, franchman, m anvi swiside. M pa kapab ankò. Tout zanmi m ban m do. Pa rapò jan matant mwen ap fonksyone avè m, li mete m nan diskisyon a tout zanmi m. M lage nan lari a de bra pandje, m pa gen ni rele ni reponn. Jodi a fè m 3 jou san manje. Pa gen pyès moun k ap voye zye sou mwen. M santi pa gen lavi pou mwen ankò. Franchman, m santi m ta touye tèt mwen. Lavi pa fè okenn sans pou mwen, m pa janm souri yon jou nan lavi m. Chak jou son pwoblèm, menm lekòl m ale son pwoblèm. M gen pwoblèm ak pwofesè paske m pa ka etidye. Moun grangou pa ka etidye, m gen 3 jou m pa manje. Bagay yo vrèman di pou mwen, m ap travèse yon move moman. Se sèl Bondye ki te ka di yon mo pou mwen. M pa kwè lèzòm ka jere pwoblèm mwen genyen, lèzòm ka jwenn solisyon pwoblèm mwen yo. Se sèl Bondye ki te ka di yon mo pou mwen. Men, ta sanble Bondye pa wè m. Bondye pa wè soufrans mwen yo. Gason m, mwen konprann ki jan de pwoblèm w ap konfwonte a laj ou. Sa pa osi fasil. Ou sipoze remèsye Bondye dabò, paske e pa tout moun ki nan laj ou ki ka fè fas avè jan de pwoblèm sa yo. Ou gen anpil kouraj, m ap felisite w pou kouraj ou. E toujou kenbe konsa, pa dekouraje. Lè sa a, se pa lè pou w ap kriye, se lè pou pran fòs. Lè tout moun ba w do nan lavi a, m vle fè w konnen, se fè nwa l ye. Lè moun yo ap ba w do, ou wè se nan fè nwa w ye. E plis w ap konfwonte pwoblèm sa yo, ap fè w santi ou p ap janm jwenn yon moso solèy, l ap toujou vin pi fè nwa pou ou. Men pa dekouraje, pran pasyans. Tout tan w ap vin pi fè nwa, ou mèt konsidere se jou delivrans ou w ap apwoche. Paske plis li pi fè nwa, se plis li pral fè jou pou ou. Pa okipe de sa moun ap di. Pa okipe de moun ki ba w do yo. Moun sa yo k tounen do ba ou a kanmenm, yon jou y ap bezwen w. E lè y ap bezwen w lan, pa janm neglije yo. M vle w konn sa, pa neglije yo. Toujou prè pou fè tout sa w kapab pou yo. E pa janm gen nan lide w pou fè yo mal. Paske moun Bondye beni pa konn aji mal. Moun Bondye beni pa konn gen rankin nan kè yo pou moun. Antouka, m swete w pran fòs. Mwen menm tou, m se yon malere. Mwen pa gen mwayen pou m ta ede w. Men se yon moso konsèy mwen ka ba ou gason m, mwen ba ou l. M pa gen anyen pou m ta ba ou, sensèman. Mwen menm timoun pa m lakay mwen ap kòde grangou, men se yon moso konsèy Bondye itilize m pou m vin ba ou, mwen ba ou l. Itilize konsèy sa a, se kòmsi se yon baton pou pa kite chen mòde w. Sa se baton pou defann tèt ou avè l. Tout pawòl sa w wè m di w la, si w kenbe yo, sa ap fè w reyisi nan lavi. E lè m rankontre avè w ankò, si m pa gentan mouri, w a di m kisa Bondye fè pou ou, w a temwanye grandè Bondye anvè mwen menm. Oke? Monchè, Papi mèsi. Mèsi anpil pou tout bèl konsèy sa yo ban mwen an. M konprann tout sa ou di yo papi. Men, pou mwen menm, m pa kwè ap gon chanjman pou mwen nan lavi. Sensèman, ou mèt kwè m. Jan lavi ap maltrete m lan la, p ap janm gon chanjman pou mwen. Paske, tout moun ki ta pou sipòte m yo, yo deja ale kite m. Mwen sèl. M pa gen rele, m pa gen reponn. M lage nan lari a, de bra pandje. Kouman ou pral vle m reyisi? Kisa m ka fè pou m reyisi? Pandansetan m pa gen sipò pyès moun nan sosyete a. Tout moun ou abòde, lage yon fado sou do w, ba w pwoblèm. Franchman, m pa santi m ap viv. Gason m, m ap di w sa, pa janm ofanse Bondye. Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon avèk Bondye. Sèl bagay pou kwè, fokis nan aktivite w ap mennen an, se ladann w ap rive reyisi. Ou konprann? Ou pako ap travay, se lekòl ou ye, kontinye ale lekòl ou, bat pou tèmine etid ou, bat pou gen yon metye nan men w lè w fin tèmine etid ou pou fè kòb, pou wè si sosyete a p ap bezwen w. Menm moun sa yo k ap imilye w la, se yo menm ki pral rele w mesye entèl, ou ka fè sesi pou mwen silvouplè? Mesye entèl, sesi. Sèlman fokis sou lekòl ou oke. Sèl sa m te ka di w. M prese, m p ap ka rete pale anpil avè w non. Yon lòt jou ankò, lè m wè w, n a pale plis. Bòn joune, oke. Papi, mèsi anpil pou tout bèl konsèy sa ou ban mwen an. Ou achte lavi mwen. Paske m te fè ide pou m t al touye tèt mwen. Jounen jodi a, gras a ou m reprann fòs mwen. Mèsi anpil. M pa gen ase lajan pou mwen ta peye w pou sa w fè pou mwen an. Men m kwè gon Bondye nan syèl la, Bondye ap peye w pou sa w fè a. Bondye ap remèt ou. W ap jwenn rekonpans lan. Mèsi anpil papi, pa gen pwoblèm. Kòm ou di w prese, m ap fè yon jan pou m rankontre w yon lòt fwa ankò. Si m rankontre w yon lòt fwa nan lavi m, m ap jwenn yon benediksyon paske m santi ou se moun Bondye voye sou wout mwen ki pou ban m fòs pou m konfwonte pwoblèm sa yo. Pase bòn joune papi. Oke. Waw! Mèsi enfiniman Bondye. Mèsi Senyè, mèsi. M santi m gen yon lòt fòs. M pral antre lakay mwen kounya. M pa santi grangou ankò pou m al benyen pou m al lekòl. Se youn nan rezon yo toujou di li bon pou timoun chita pale ak granmoun. Lontan, m ap soufri pou jan de pawòl sa yo nan zòrèy mwen. Pou m te tande yo, m pa t janm tande yo. Men Bondye voye yon moun sou chemen m, vin motive m, montre m kòman pou m afwonte lavi. Mèsi, m pral benyen m tounen lekòl mwen. Mèsi Bondye. Mèsi.